paske Ayiti pa janm prezan sou sèn entènasyonal yo, souvan nou bliye idantite nou nan afè foutbòl. Se pou sa nou tout gen mayo Brezil nou, mayo Ajantin nou, e nou monte drapo, lè Brezil kale, Ajantin kale, nou pran lari, tankou se te vreman peyi nou. Donk, se sa pratikman vin fè pati de kilti nou, malerezman. Lè w pa gen manman w tete grann. Men, nou se Ayisyen, donk nou gon grenn kote nou ka jwenn fyète nou, se lè peyi nou Ayiti gen chans pou patisipe nan evenman sa yo, tankou Kopa Amerika, tankou Mondyal. Mwen te gen chans wè Ayiti nan Kopa Amerika. M sonje Ayiti, Orlando avèk Brezil, nou te pran 7 a 1. Men anbyans ki te genyen an la, jan nou te reprezante nan stad lan, pwouve ke se te yon moman trè enpòtan pou nou. Koup di mond fèt a 16 ekip, li fèt a 24 ekip, li fèt a 32 ekip, kounye a li fèt a 48 ekip. Souvan, nou tèlman fanatik Brezil, Ajantin, se 2 gran peyi foutbòl ki toujou ap chanpyon. Donk, nou douvan minimize evenman an pa rapò a patisipasyon pa nou. Non. Yon spò ki ap jwe sou tout kote sou latè beni, peyi pa w la, avèk tout pwoblèm ensekirite, tout pwoblèm ekonomi, tout pwoblèm enfrastrikti ki genyen, pwoblèm anviwònman ki genyen, nou arive kanmenm patisipe nan, nou arive kanmenm kalifye pou yon koup di mond, e nou kalifye nan yon sitiyasyon ki diferan ke sa pa janm fèt deja, e nou konn tout istwa yo deja. Donk, m panse se yon eksplwa. E lè w ap viv Ayiti, petèt apwòch la gen dwa diferan pou ou, paske bon, nou se fanatik Brezil, nou se fanatik Ajantin, ok, lè Brezil kale ou santi w fyè paske w ka fawouche e zanmi w, fanmi w ki fanatik Ajantin nan. Lè Ajantin kale, ou ka fawouche zanmi w, patizan ki nan baz ou an ki se fanatik Brezil lan. Men lè w gen chans viv aletranje, pa egzanp, w al lekòl, w al travay, ou pral vin konprann enpòtans ki genyen lè peyi w patisipe nan koup di mond. Paske lè sa a, paske ke w vle ke w pa vle, m pa ka deside pou Brezil chanpyon la, pou m pran mayo Brezil la sou epi m pran lari a tonbe fè lòbèy nan Boston. Y ap bon, kòm gen anpil nwa, gen anpil brezilyen nwa, moun yo pral imajine ke petèt mwen menm se yon brezilyen m ye. Men lè yo tonbe pale pòtigè avè m, m pa gen anyen m ap ka di. E se yon bagay ki rive m, m sonje se nan 2014, hein, 2014 mwen, se te mondyal, m pa sonje ki bò mondyal la t ap fèt, 2014. Epi, bon, m te gen yon 2 zan isit, petèt m pa t poko konprann reyalite sa byen. Epi mwen te mete mayo Brezil mwen sou mwen, m ta pral pran tren pou m al travay. Jou maten sa nan tren sa la, se te, mwen se te jou menm evenman an t ap kòmanse. Wè moun, paske m t abite nan zòn, kote m t abite a t on ti jan trè, trè latino, zòn te gen anpil kolonbyen, anpil irigweyen, m kwè Ondiras te la tou, anpil brezilyen, ajanten, eksetera. Ou wè tout moun ap desann nan tren avèk mayo seleksyon peyi yo sou yo. Mwen menm kòm bon soumoun, mwen te gon mayo Brezil sou mwen. Pandan m monte tren an, gen de twa Brezilyen k ap pale, epi nèg yo adrese m lapawòl. M di, o! Lè m ap di nèg yo non, m pa Brezilyen, m se Ayisyen, nou renmen Brezil, eksetera. Men ou ka wè kèlkepa, gen nèg yo ki gade m yon ti jan biza. Ou konprann? Si t on mayo Barcelone, Real Madrid ki sou ou, Milan AC, paske klèb se yon bagay inivèsèl. Men lè y ap pale de seleksyon peyi, ou gen yon mayo seleksyon peyi a sou ou, e nan yon moman espesyal konsa, donk moun yo gade w kòmsi, yo, sa k ap pase misye la, ou konprann? Donk, grenn peyi nan mondyal lan, li rele Ayiti, grenadye alaso, e tout fyète a, e tout ògèy la, se la l chita. Donk, nou di bravo a tout jwè yo, ni sa ki te la nan kous lan, sa ki pa petèt pa fè pati de dènye randevou an, men m panse yo tout merite respè paske yo te patisipe nan ban nou fyète sa nou menm kòm Ayisyen, paske jodi a nou nan mondyal. M gen moun.